Jan w wè stad Bolivi a ye a, gon kote w ap rive nan monte Sitadèl la, li diminye respirasyon w otomatikman. Se nan wotè l ye a, se tankou nan stad Bolivi w ap monte. E sa k pral pi di a, tan an pral pare, lapli a pral tonbe, li pral rann anlè a, lè la lou. Ti gen brouya, tan ap tonbe, lapli ap tonbe, tan chanje sou ou. Kèlkeswa ti debi grip ou gen, ou mouri. Se yon prensip li ye. Ou wè m ap pral desann nan bagay natirèl wi la, ay nan konsiderasyon. Men, dega k fèt la, tonton k t ap dòmi n al reveye l. Nou mèt di tout sa n vle, tonton an te frajil anpil. Ou konn tande, alon tonton djougan yo, jan koupe kloure, tonton an manje nou. An vakabon. Konprann? Tonton manje nou. Tonton boure nou. Ou pa arèt, tonton Christophe. Ton Christophe! Ton Christophe! Gras a Kaleje, limyè lage nan mitan lannwit. Ton Christophe! Ton Christophe! Ou wè misye la? Ton Christophe! Li mande lòt la, ou wè misye la? Kòmsi pa gen okenn respè pou ewo de lendepandans la. E depi ou wè sa, ti vakabon sa yo depi lakay yo, yo san edikasyon. Paran yo tou. Lontan, lontan nan tan makout, yo t ap fè chache paran yo. E sou plas piblik, makout t ap ouvè bouda paran an kout baton. Ton Christophe, èske w wè misye? Èske w wè? Kiyès ou di misye? Ou sou moun anpil. Konprann? Kounye a tout bagay se blogè, blogè envite moun vin fè malpwòpte. A pa rezilta. Jodi a la, majistra Milo a ap di w ke l pa t bay otorizasyon. Yo di m sa, a, a, pou montan wè 1000 goud aba. Te gen plis ke 30 a 40 mil moun anlè a. E pa nan ti chanm nan, non, men nan espas la. Ou pran yon bis ki te fè aksidan, 30 moun mouri sou plas. Ton Christophe te fache. Bwa kale! Bwa kale! Ton Christophe sanble boure nou. Konprann? Bon mwen m pa t al m pa t al nan Sitadèl la lè m te piti. Lè m kòmanse gran m di m t ap travay pou yon ONG nan afè edikasyon. Yo t al fè vizit dè lye avèk tout etranje. Etranje yo monte al gade, mwen m pa t byen konn sa k anlè a. Ton Christophe pa t ap jwenn mwen pou l mete m atè ni pou l manje m. Konprann? Li ta di bagay, la sa mwen di Ton Christophe fè nou ba nou respè. Fè nou ba l respè, paske n sou moun anpil. Pèp sa vin gon foli chyen nan kote l, m pa ka konprann li menm. On pèp nik deside pa gen kenn respè pou ewo de lendepandans yo, pou espas la. Espas se on espas serye, mistik, ou pa konn anyen. Ou just nik monte, w al rele Ton Christophe. Gen moun ki di se on toubiyon yo wè, yo di sa tou wi. Ton Christophe te nan dòmi, l leve l kòmanse fè lòbèy. Anmwey bon m t al rele l. Kòmsi pou timoun nan degre sa sou moun. Si 2 valpa sa yo pa mouri, sa arete manman yo mete yo sou plas kale yo tout ansanm avèl. Pou mank d'éducation mèt la. On sit historique de si grande valeur atache avèk on epope ekstraòdinè ladann, epi ou menm ou pa sou bagay, tèlman w sou moun, tèlman w anlè, konprann, tèlman nou pa respekte moun, nou rale telefòn nou, nou di tout blogè nèt. Yo di m gen moun ki monte a boutik loul, wonm ni nan men ni, kleren ap vann anba a, kòmsi nou pral bay gwòg nan dyòl nou sou Christophe. Donk Christophe fè n kouri. Anmwe. Nou p ap janm fè sa ankò. Ou wè semèn sa a, menm moun ki pral monte, ou wè gid yo, m konnen gid yo pa dòmi anlè, e vre? Gid yo pa fou. Ton Christophe t ap tape yo. Manzè wè. Bon menm gid yo la p ap monte anlè. Si se 40 moun oubyen 60 moun ki mouri, gen 60 zonbi anlè. Mete sou Ton Christophe. Mete sou esklav yo te egòje pou pran san yo, selon sa yo rakonte nou. Nou pa ka di e vrè. Nou vle di yo kondisyonèl paske lè istoryen sa yo t ap makiye, se pou leblan yo t ap ekri. Pi fò nan yo, pi vakabon sal sa yo. Ou pral wè istoryen pral patisipe nan anpeche peyi a fete endepandans yo. E tout istoryen pou mwen tout se vòlè. Konprann? Paske fò n konprann dimansyon plas la wi. Soumoun anpil. Kounye a nou gon sèl foli, tout bagay nou sou entènèt, bann anraje, nou mete sou entènèt san kilòt, nou monte, n ap manje, nou monte sou entènèt, n ap monte, a, diri sa, pwa vèt, bagay, nou fou. Poko fini. Yo mare majistra, li nan premye nwit li nan gadavi. Gen lòt moun pou yo mare. Bon, wè m di w, 2 ti vakabon ki t al frape pòt, ap rele Ton Kristòf la, si yo pa mouri, yo dwe fèmen yo. Paske paran yo pa ba yo ankenn bòn edikasyon pou fè yo konnen le respè pou yo genyen pou sit istorik epi pou non sa a ki se Henri Christophe. Afè gen moun k ap di w, a mèt Morin, moun yo malad, moun yo mouri, olye w di, mwen m prezante senpati avè yo. Men e pa t anwo a pou yo t al fè esklann. Mwen menm depi m piti m di w lè yo mennen mwen nan sit sa yo, e te dwèt sou djòl mwen l te ye. E konsa l te ye. Nou vin fout fè peyi a tèt anba, on peyi de vakabon, pakèt ti vakabon, vakabon nan leta, vakabon nan afè lekòl, vakabon nan sit istorik, vakabon kòm chofè kamyonèt, vakabon nan tout sektè, vakabon nan polis, vakabon nan lame, vakabon nan laprès, ki se yon laprès santi tou, yon laprès vòlè. Sa di nou pran tout moun, nou pran peyi a nou foute tèt anba. E pa gen respè pou granmoun. Mwen menm, jiskaprezan, lè m wè yon moun aux cheveux blancs, m prè pou m ede l, e figi l wi m achte. Paske lontan, lè w pa achte figi w, nan pita w mouri. E te gen respè sa. Kounye a nèg la di, a gen la lepè a pou ap pede radote, tè m pase w kèk fleva. Tè m fè w, ou vle m mete w nan sans ou? Apa w ap, gade, gade, apa lepè ap ban m fleva, apa l ap ban m sans, apa w ap ban m min, apa w ap ban m deran. Lontan, m pa t ap ka pèmèt pou m wè yon lepè pou m di l ap ban m deran. Pita m mouri. E si fanmi m pa vle m mouri, fò w mennen m al jwenn lepè a pou lepè a kale m pou m pa janm di sa ankò. Nou vin san retni, nou vin san anyen. Paske nou di kounye a n ap lage tout bagay san filtè. Enben y ap manje nou san filtè tou wi. An peyi a chanje? Ou panse ke sit istorik nou, espas mistik yo, yo chanje? Ale non. Y ap manje nou. Manman n ap kriye, papa n ap kriye, men lè yo fin kriye, m ta swete yo sonje ke men prensip yo menm yo te leve, kòman yo fè pa enkilke nou les bonnes manières kòm vakabon. Nou mande padon, mande granmoun, mande chèf padon. Se sa ke m di w, tout paran timoun sa yo, enben, on bay listwa, monchè. Ou wè m mande, ou wè tout paran timoun sa yo, m ta swete jwenn yo, mwen menm. M fout yo chak 5 kout igwaz nan bouda yo. Kòman pitit ou fè pral nan espas, ou konn espas sa yon espas istorik, yon lieu de, ou te ka menm anvi di, pou m pa di yon lieu de recueillement, yon lieu de silence mèt la. Ou pran yon pakèt ti vakabon, yon pakèt ti vakabòn, kòmsi ou ka wè kounye a yo monte nan sit moun yo, ap pran lang, ap peze, boombox yon bò, chosèt santi yon bò, sandal ap fè malpwòpte, kòmsi, pou Ton Christophe, w al mande pou Ton Christophe? Fè w met ajenou mande padon, mande granmoun, Men m mande pou yo arete. Ou aprè majistra fò w fèmen nèg ISPAN tou ou mande l kòman se fètil ou konnen kapasite de resepsyon an pou l fèt an òd, fò w arete chèf sekirite sitadèl la, fò yo fout l on kote tou. Tiktokè, lansè tenten, lansè vòlè, a yo tout kounye a tout sou fè kòb sou entènèt fè malpwòpte pou arete tiktokè yo tou. Fout yo yon kote pou al remèt moun pitit yo epi akonpaye yo a igwaz, kout igwaz nan mouda yo pou al mande devan pòt yo ta al mande èske ton Christophe anndan pou al mande ton Christophe padon epi pou lapolis desann avè a kout baton a kout koko makak nan mouda yo pou yo pa fè malpwòpte sa ankò. Bann vakabon. Ou wè se la m pral vin plenyen pou nou non. Mè senpati paske se e lanmò moun sa tris. Mwen anpil paran k ap kriye. Men paran yo mwen m ta kale nou. M pa ka pran timoun 7 an, m ta papa l, l ap mouri nan sit la, m ap mouri tou. Un enfant de 7 ans, e sou bra m pou l ye mezanmi. Un enfant de 7 ans, kòman l pral kouri? Lè yo di men yo bay gaz, men yo oubyen l pa ka respire byen, se mwen ki pou pran l, pou m chache yon espas pou l pran un peu d'air epi m soti desann avè l. Sa m pral chache avèk yon timoun de 7 ans nan yon somè ki osi wo konsa? Nou fout pa respekte tèt nou, nou pa respekte moun. Konprann? On pakèt tiktokè malpwòpte, salte, bullshit. On pakèt tiktokè, tout moun se tiktokè kaka nan peyi. Ap bay moun, bay randevou pou al fè chawa, epi on jenès ki pa gen moun ki pou oryante l, Apa dega a. Se Bondye k kanpe ki fè pa gen plis kadav. Te ka gaye, nou te ka ap monte anwa e 2000 moun nou pral pran pou nan sachè pou fout anba tè. E yo di m gen moun ki sot tonbe de balkon etan. Tonbe nan falèz la. Mwen m konn falèz la anba. Se pa de manje chen gen pou semèn nan. Konprann? Tout sa se nan maledve nou. Tout sa se edikasyon n ki pa fèt. Jodi a yon moun antre, ke l antre nan yon bank oubyen l antre nenpòt kote, men gwosè dyòl moun nan, li pa konnen pou l wè moun ki te la pou l di bonjou, n anfòm? Li pa gen sa. Li di dèyè kòb mwen m vini, ou pa ka konprann? M konnen yo parèt bon, mwen menm m pase nan Riga, m vin denonse entèl. M ap gade yo. Wi e sa m pase, apa n pa ouvè ban m antre, m di kote w ap ba w antre a? Nan granmoun nan w ap antre a? O, mèt la, m di non. Men se nan granmoun nan. Lè w te leve tou piti, nan laj m wè w ye a. Yo pa konn di w pou di bonjou lè w lè w rive yon kote. O, m ta pral di bonjou e bliye, tèl yon bagay la nan tèt mwen, m di fout ou deyò. Lè w rekonfòme w, m di gade eta w vin la. Tout bounda w sal. Ou santi fò sou moun. Al benyen w a retounen. Ou mèt pran n jan w vle. Mete l nan tèt ou jan w vle, paske mwen menm yo te leve m on jan. M ap gad Baba s on jenn gason ak tout prensip. Kote m met Baba chita nan radyo a, malgre Baba se on gwo bout babas. M pa byen eksplike afè l fè moun boule. Men kote m met Baba chita, e la l met bounda l. Babas pa konn si pa dèyè a nan biwo a, kisa m genyen nan biwo a. Babas pa pral frape tanbouren. Paske les anges du ciel, non les anges déchus, ka koupe tèt Babas. Yeshua di Nazareth ka pete fyèl Babas. Se gen de espas, se espas entim mwen m priye a Bondye. M priye legliz, m pran biwo, m pa wè nèg ap vin bo madanm nan biwo, vin fè ti chita sou janm, non. Espas la, espas de travay, espas lè m bezwen desann devan mèt la pou m al chache sè bòn gras. Yon ti prensip sa k pèdi. Se nan dezòd anyen pa respekte ankò, ou wè frap sa pran. Li pa lòt non Babas. M pa ka konnen. Sitadèl la, yo di w, yo eksplike w konstriksyon sitadèl la. Kòman l fèt. E yo te menm di w, se gen menm de moun ki relate, te gen san k te brase mòtye, menm si ke, ou konprann? Eksplike w yon pakèt bagay. Men yon sit istorik de plis de 200 zan. Hein, Babas? Men nou fout tou. Wè m poko menm wè kadav, m poko wè lameri, m poko wè bagay, mwen menm m di nou fou. Mwen m konn al Fò Jak la, nan anndan Fò Jak la gon yon ti pik tou gon dlo vè ladan l. Ou wè ki bò? Tou sal. Lè y ap mennen m nan Fò Aleksann nan epòk lè m te lekòl ki delabre. M pa t janm pote boure non. M sonje m t ap travay nan nivo edikasyon, m sonje yon lè, pandan mwen vizit dans le Nord, epi gen de responsab UNICEF, UNESCO ki di m, bon, tout moun ap monte anlè, ou pa monte, bagay la pou lakay mwen. Moun monte cheval, kiti kiti, m ap monte, m ap gade yo anlè nèt, m pa met pye anlè. E pa paske sitadèl la ka fè m yon mèrd non. Nan lè moun yo ap monte a, m te wè gen brouya. Ou konprann? M pa vle al monte cheval, tande tèt mwen vire, ou tande m anba. Talè yo pral di w dyab gen manje, dyab sesi, dyab pa gen pouvwa sou mwen. M just fè respè m bay sitadèl la, respè l tou de lwen. On se salue de loin. Kòmsi lè yon ti vakabon parèt w ap mande kot tonton Christophe. Christophe la se yo rele l yon jeni wi. Gras a Kaleje, limyè a blayi nan tenèb la. Se yon nèg ki te ki te avanse wi de sivilizasyon pa l la. Men omwen gon minimòm lè granmoun nou wè n deplase pou l ta di nou gon bagay pou n ye. Nan anndan sitadèl la, yo rapòte nou, yo relate pou nou ke Kristòf se la l fizye tèt li. Men fò n konnen gon nanm nou ki sòf anndan. E si yo te vin fè de bagay pou de mès rekiyèm, m ap chache tèm yo. Moun ki konnen yo byen vre, èske yo te fè dènye priyè pou Christophe anndan? Paske aprè sa, pa gen moun ki te vin syeje dans le Nord nan Sitadèl la. Kote Christophe t ap prepare l kòm wa, wa Christophe la. Lè Christophe mouri pa gen pale anpil. Nanm Christophe ap flannen anndan, men yon ti vakabon, de ti vakabon ap mande tonton Christophe, èske nou konn kisa n al deplase pandan nou tout antre anndan? Mwen menm se kretyen pwotestan, m leve nan pwotestan. Men m respekte tout kilti. Ou wè m toujou c'est un pays laïque. Nèg vodouyizan rale tanbou l ap bat la fèk gade li. M konnen l pa ka fè anyen. Mèt Z, mèt Kadoch kanpe ap frape. Nan mouda mèt Kadoch. M an kisa? Yo di ay fèt youn nan Kadoch yo. M pral di l on fèt. Chak moun rete, manman m toujou di w regle trepa w, regle afè pa w. Epi bouchit. M di m pral wè m rive anwo a, m gon foli k monte mwen, mwen se la pou m al evanjelize Christophe nan Sitadèl la. M bay Christophe regle anndan. Li pa t gen Bondye. Christophe ap pral pran bra pou kont li. Malgre ke m rekonèt ce précurseur, ou konprann, non ki patisipe à l'indépendance de mon pays que j'aime beaucoup. M respekte Christophe anpil. Menm jan Desalin.